Sa k ap fèt tout moun, se Katel Zao ki vin di chak grenn moun ki la yo on bòn ane 2021. 2021 sa nou swete nou fè 21 sou 21. So, men kòman m te pase ti moman an, epi an nou gade, n ap wè. Bòn ane mezanmi. Mwa. Mwen m pa nan radòt sa oh, ki radòt sa? Alo madan Jak, sèm cheri bòn ane cheri bòn ane! Ah pitit, moun pa ka nan ènmi pou gason. Gason twò engra, gad figi Jak cheri. Ou kite zòn nan cheri pou Jak, pou m pat wè Jak cheri, ou panse fredi a tap fin tiyem sèm. Anben men Jak la, gason twò engra, m vin di w bòn ane sèm. Apa di nan gèt manmanm madan Jak. Ki zen sa? Madan Jak m gon zen pou ou pitit. Oh! M pat janm konn si Jak te gon gwo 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 berejèn konsa non. Pitit m konn abitye pran bagay yo on sèl antre pitit m rezi m fon poz sou sa wi. Apa w fèmen telefòn nan. Hello medam! Bòn ane mwa! M tande nou di nou pap mouri pou 2021 an. Ah nap mouri medam paske Katel ki la epi mèsi pou mèsi 1000 followers mèsi medam m renmen nou anpil 10 000 hello. Black Academy. We made it guys! Happy New Year! Bòn fèt mezanmi, bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt ayisyen, nou ayisyen nou ye, nou se fyète ayisyen, an nou di bòn fèt, you know. So. I'll be waiting for you. Moun, si w konn sa m sonje la, m sonje lè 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 konsa, oh my God, m sonje lè m te timoun guys, pou m pral mache kay e moun sa yo m al di bonjou, yo ka ban m 25 goud. M bezwen 50 goud, m bezwen 25 goud, m al di bonjou kay kòman entèl. Oh my God, New York m ye la wi, oh. Bien-aimé dans le Seigneur, ede m di 7 kout beni swa Letènèl. Non pa m se Sè Katel. Nou konn bagay la deja. M pral esplike nou sa ane 2020 sa te fè nan lavi m. Gen Bondye. Pa janm pa gen Bondye. Si yon moun di nou pa gen Bondye, di l anatèm Satan. Anatèm. Glwa alelouya emèn. Wou El Shaddai Eloyi Yawe jan w rele a m pa konnen. Ou wè 2020 sa medam. Son 2020 k fè m pase anpil tribilasyon. Son 2020 kote m pran plis bwa nan vi m. M pap sispann di sa. M gon latriye pil bagay m te konn pran nan 2020 sa, 2021 sa, m pa konn si m ka pran plis toujou, m pa konnen, m pa ka di anyen ankò. Glwa alelouya, amen. Glwa.